Monchè, m renmen je Bondye sou ou. M gon je. Mwen gon je. Ki e chak maten sèlman oubyen tou lè jou? Lè m kouche, Seyè m nan, mwen gon je tou lè jou. Amen. Alelouya. Alelouya. Je se yon bèl bagay. Premye ti gason an la ki gen laj la, m gen 2 je m ap siveye l, men li konn anlè a, nou pran yon ti kamera nou met sou li ap siveye l, sè Bernadette konn sa, pandan n anba, depi l fè wap wap m kouri pou m al gade sa k pase anlè a, m gon je, je pa mwen, li se yon kamera k rale l pou met kote m. Nou menm tou, toutan n ap siveye pitit nou pou l pa boule. Se sa wi. Bondye Bondye sou nou, e pa sa? Alelouya. Donk, Aza, nèspa, fè yon bagay ki byen e dwat devan Bondye, Bondye. Kisa l fè ankò nan vèsè 2 a, sè Ruth? Kisa l fè ankò? Il fait disparaître les autels. E kisa ankò? Lè Oh! Gade yon travay nèg la fè mesye! Amen! Men sa l fè wi lè l vin wa. Li fè disparèt les autels de l'étranger, vye otèl yo t ap fè pou adore imaj taye. Amen! Il brisa les statues et abattit les idoles. Ah! Yon bèl pawòl frè Jephté, ou pa kwè sa? Yon wa vini, l ap fè bagay ki byen nan zye Bondye, li retire idòl yo, imaj taye yo, li retire yo. Toutotan ke w pa retire kèk bagay ki pa bon, ou pa ka jwenn delivrans Bondye. M pa tande nou non. Amen. Gen de santiman w genyen, gen de atitid ou genyen, gen de konpòteman w genyen, si w pa retire yo, ou p ap beni. Ah, m pa tande nou, gen lè ap dòmi. M pa renmen dòmi an menm. Si w pa retire, w p ap beni. Alelouya. Sur le plan social, si w pa kite parese, w ap toujou pale moun mal. If you're not if you are lazy, you always have time to gossip. Se pou w travay, pou w swe pou manje. You need to work. You need very Konbyen moun ki vle travay? To gain. Alelouya. Si w lekòl, se pou w travay. If you are in school, you need to work. Si w lekòl, ou dwe etidye pou pase klas la. Study enough to pass your Ou pa pase, ou etidye ankò, w ap repase. Ou pa If you don't pass it, you need to study. Lavi a pa fini. Life is not over. Oh, m pa pase egzamen sa, m ap tiye tèt. Non! Bon, sa pa sot nan bouch. You don't have to be discouraged. Ok? Amen. Donk, kisa l fè? Vèsè 3 a, kisa misye fè? Verse 3. If you have a Bible, open your Bible on Second Chronicles chapter 14, verse 3. Second Chronicles chapter 14, verse 3. Kisa l fè, mezanmi? Il ordonna à Juda He took away de faire quoi? An altar. Oh, alléluia. And the high places. Gen chèche, gen rechèche. Ah. You can seek and seek again. Et qu'est-ce que ça veut dire, Madame Bernadette Pogui? Chercher, To seek, rechercher. To seek again. Chercher, rechercher. You can seek and seek again. Chèche Bondye. You seek the Lord. Ou chèche l mal, ou pa jwenn li. And you not find him because you Ou gen ti defo, w ap chèche Bondye, ou pa jwenn li. In the wrong way. Maladi ap manje w. You might be sick. Te wè w ap wè moun devlope, ou pa devlope. You might suffer. Kounye a se pou di bon, ah, fò m ranje koze m. But you need to put yourself together. Rechercher le Seigneur. And seek the Lord again. Oh, alléluia. Merci Jésus. Il ordonna à Juda de rechercher l'Éternel, He will le Dieu de ses pères, Judah to look et de pratiquer la loi et les commandements. And to practice law and the commandment of God. Vèsè 4 la, kisa l fè, sè Ruth? Verse 4. Il fit disparaître de toutes les villes de Juda les hauts lieux. And commanded Judah to seek Yahweh, Oh. the God of their father. Pòte atansyon a pastè a. Fè ti pitit la chita, ba l yon ti siwo. Yon ti pitit nan kay, se ba l siwo pou nou konsakre nou sou levanjil. Amen. Ba l ti siwo. Li di, li disparèt lye yo, li pran stati ki konsakre o solèy, stati ki konsakre o solèy, et le royaume fut en repos, n'est-ce pas, devant lui. Kòman ou ka eksplike sa, kretyen? How can you explain? Lè yo di yon wayòm an repo, sa vle di pa genyen kidnapè nan wayòm nan. Kon moun ki dakò avè m? Means that there is no Pa gen kidnapè nan wayòm nan. Pa gen bandi legal nan wayòm nan. kingdom. Pa gen moun k ap koupe tèt moun nan wayòm nan. Sa k fè sa? Paske Asa fè moun yo rechèche Lesenyè. Asa ordered for the people to seek the Lord again. Alelouya. Hallelujah. Mèsi Jezi. Thank you, Jesus. Donk, vèsè 5 la, il bâtit des villes fortes en Juda. Verse 5. Le pays fut tranquille. And the country was in peace. Il n'y eut pas de guerre. There was no war. Contre lui pendant ces années, parce que l'Éternel lui donna During those du repos. years, Sa se yon mesaj ki klè tankou dlo. Rest. Daprè kèk chèchè, According to some researchers, Asa pase plis pase 30 an sou pouvwa. Asa spent 30 years in Pandan power. se 30 an, And during these 30 years, Letènèl dèzame, the Lord of heaven li fè Jida rete an repo. Made Judah Donk, to be at rest. Jida rete an repo. Èske ènmi an pa toujou la? But the enemy was still M ap tande there. nou, kretyen. Pote atansyon avè m. The enemy is still there. Ènmi an toujou la. The enemy is still there. Pwoblèm nan toujou la. The problem is still there. Men Jida kanpe nan mitan pwoblèm nan. But Judah stood up in the middle of the problem. Paske abitan yo fè sa Bondye vle. And because the people of this country have done what the Lord ordered. Èske nan pwoblèm ou ye kounye yo, peyi a travèse The problem you have right now in this country, èske w vle retire estati yo? You want to take away the statue. Ou pa gon estati an bwonz. Sometimes you don't have a bronze statue. Men travay la se yon idòl li ye pou ou. But maybe your job is an idol for you. Amen. Overtime on Sunday. Oh, yes. Maybe your overtime is an idol for you. Sir, what did you say on Sunday overtime? You know, whenever there's overtime on Sunday, put my name. Put my name, sir. Every weekend. Bòs la di, man, I remember you go to church, ask pastor, sir, this is something special. Put my name on Sunday. And put your name in. I need money. E pou toujou nan menm eta w ye. To be there every Sunday, but you still have Lavi w pa chanje. Your life does not change. Lavi lòt moun ap chanje. Sa misye fè, mwen toujou legliz. And this person is always at church. Sa k fè misye rechèche le Seigneur. That person seek the Lord again and again. Donk, si mari w p ap chèche Bondye, di cheri, If your husband is not seeking ou travay di vre, you work hard. Men nou toujou gen pwoblèm. But you always have problems. Ann nou rechèche le Seigneur. Let's seek the Lord again. Di madanm nan, ou travay di anpil. Tell the wife. Men mwen, lavi w pa janm chanje. You work hard, but nothing changes. Ann rechèche Letènèl. To seek the Lord again. Epi lè w rechèche le Seigneur, And when you do so, l ap vide benediksyon. He will pour out blessing. L ap vide benediksyon sou pitit. He will pour out blessing L ap vide benediksyon sou madanm. Your children and your wife. L ap vide benediksyon sou fanmi w. Your family. E l ap vide benediksyon sou Ayiti tou. And Haiti as well. Donk, gon mesaj pou Ayiti. But I have a message for M ap di sa lontan avèk Ayiti. And I'm saying that for a long time. Ayiti oblije kite dyab yo. Haiti need to give up on devil. Ou pa ka nan sitiyasyon sa nan 2022 a. You cannot be in this situation. Madan Dieu seul bèl mwen. Gen Ayisyen ki soti isi al benyen nan Sodo. And some people still going to Sodo. Yo panse se dlo Sodo a k ka delivre yo. Thinking that the water will deliver them. Dlo Sodo a pa ka fè anyen pou. This water cannot do Recherche l'Éternel. Ou pa kwè sa? Seek the Lord. Oh, recherche l'Éternel. Seek the Lord. Ti bagay ou pran anba levit ou a pa ka fè anyen pou ou. But the little thing that you have under Recherche l'Éternel. your shirt cannot Pandan ke tan. Men, epi Lesenyè ap delivre w. And the Lord will deliver you. Labib di, Asa te gen yon ame. Asa had an army. Look at verse 7. And gade nan vèsè 7. Asa te gen yon ame de 300 000 òm. And his army had 300,000 men. Pou moun ki panse ke yon peyi pa dwe gen lame, ou gen pwoblèm. People who think that a country should not have an army. Pote atansyon avè mwen. Ou panse ke peyi ou pa dwe gen lame, ou gen pwoblèm. You think that the country cannot have an army. Nenpòt prezidan ki kraze yon lame, prezidan sa gen pwoblèm, ou pa kwè sa? Nenpòt president, any president who Asa se te sèvitè de Letènèl. Who destroy an army has big problems. Li te gen yon ame, nèspa, de konbyen mil moun? He had an army of 300 300 000 òm. Thousand of people. Yo di yo pa t gen fi ladan l, non? Of men. Kisa yo te fè? Portant le bouclier et la lance et 220 000 Benjamin. And they have 200,000 of Benjamin. Portant le bouclier et tirant de l'arc, tout vaillants hommes. E pa nèg kòmsi m wè yo gon lame, m wè yo gon lame de 500 òm Okap. M They have an army of 500 people. M di, mesye sa yo sipoze fè egzèsis. He said, "This man, they need to exercise." Paske yo pa ka kouri 10 blòk. They cannot even run. Donk sa se de jèn gason ki byen pòtan. But we're talking about young men, Donk, strong men. Etyopi deside pou l atake Jida. And Ethiopia decided to attack Judah. Etyopi deside pou atake Jida. They decided to attack Judah. Kisa yo fè? Yo miltipliye lame yo a yo menm. And what they did, they multiplied the army. Yo gen milyon moun. They had millions Milyon, wi. of men. Se menm jan avèk Lachin ki gen yon ame ki gen yon pakèt moun. And China has an army who has a lot of people. Gade vèsè 8 la pou mwen pou m fini. Let's Vèsè go to 8 la. verse 8. Zérak, Asa l'Éthiopien, had an army. Verse 8. Sortit contre eux avec une armée de 1 million d'hommes. 1 million. And Zerah, the Donk, Cubit, ann retounen, pou wè si n ap suiv avè m. marched out against them Nou fè matematik. with an army of 1,000, over 1,000 and 300 chariots. Vèsè 7 la, sa l di, sè Ruth Sèch. Vèsè 7 la. Asa te gen, ame pa l la te gen 300 000 moun. Oh, tande non, kretyen. Ame Asa te gen sèlman 300 000 moun. Asa had 300 men. Ok, Etyopyen yo di, bon, m pral fè yo peye yon bagay. And the Ethiopian wanted to double. Etyopyen yo panse ke lame de Jida se te yon pitimi san gadò. They thought the army of Amen. Judah was just a simple army. Ede m preche non. Donk, Zerak, Zerah, Etyopyen, the Cushite, li pran ame de milyon dòm. Marched out against Konbyen cha? them with an army of thousand upon thousand 300 cha. and 300 Ah, li pa jwe. chariots. Et ils avançaient jusqu'à Marécha. And came as far as Maresha. Marécha, e lè w pral Jida, w pase Marécha. Yo ranje yo pou goumen. Asa went out 2 million. Ils se rangent en bataille dans la vallée de Séphatha. And they took up battle position in the valley of Zaphatha. Près de Marécha. Near Maresha. Yo ranje kò yo pou atake pèp Bondye. And they positioned themselves to attack the people. Verset 10, chrétien. Si In English, it's verse 11. Si vous avez une Bible, regardez pour moi le verset 10. Li ansanm pou mwen vèsè 10 la, kretyen. Li pou mwen. Li pou mwen, vèsè 10, li la. Read it out for me. Read it 2 out Konik loud. 14, vèsè 10. And in English, it's verse 11. Li fò, wi, li fò, mwen tande vwa l fò. Asa. Asa. M pa tande kretyen, non. Cried unto his God and Invoqua l'Éternel son Dieu. said, Lord, there is no one like you to help L'Éternel. the powerless against the mighty. Tu peux venir en aide. Help us. Faible. Alléluia. Lord of God. Viens à notre aide. For we rely on you. Éternel, notre Dieu. In your name. Car c'est sur toi que nous nous appuyons. Merci Seigneur. Et nous sommes venus en ton nom contre cette multitude. We have come against the vast army. Éternel, tu es notre Dieu. Lord, we are our God. Que ce ne soit pas l'homme. Do not let mere mortal prevail against us. Verset 11. Or against you. L'Éternel frappa Verse 12 for English. Alléluia. les Éthiopiens Lord, struck down devant Asa. Alléluia. Before Asa and Judah. Et les Éthiopiens The Cushite flee. Merci Seigneur. Ann di béni soit l'Éternel. Ann fè yon gwo pale pou Jézi. Ann fè yon gwo pale pou Jézi. Alléluia. Bon. Pour le reste de l'année. Pour le reste de l'année. For the rest of the year. Panse avèk viktwa sa. Remember. Nou ale tounen sou li. Nou gen 1 milyon dòm ki avanse. We have a million of men who is advancing. Kisa Asa fè? Asa plenyen. What Asa did. Asa plenyen. Asa kòmanse kriye. Asa jete dlo. Asa rele ayibobo. Asa did not cry. Kisa l fè? What did he do? Il invoqua. He called. Ann di béni soit l'Éternel. On dit gloire à Jésus. Merci Seigneur. Thank you, Jesus. Il invoqua l'Éternel son Dieu. Sa sa vle di, lè l di l'Éternel son Dieu. The Lord is God. Sa vle di ke Letènèl la se Dye pa l li ye. The Lord is my God. Èske w vle fè Letènèl Dye pa w jodi a? You want the Lord to be my God? Non. Èske w vle fè Letènèl Dye w? You want the Lord your God. Bondye pa Bondye tout moun. God is the God of Jodi a m fè nou konprann sa. Bondye pa Bondye tout moun. The Lord is not the God of everyone. Bondye vin Bondye w se lòske ou fè He is your God. Alelouya. Jezi. Aza fè volonte. Bondye. The Lord, Asa, Asa twouve l nan yon sitiyasyon difisil. When he was in a difficult situation, Asa tonbe nan enflasyon. When he had inflation, Gen pandemi. During pandemic, Asa ta dwe mouri nan pandemi. Asa was supposed to die. Epi Letènèl fè Asa kanpe. Alelouya. Mèsi Jezi. Amen. Ah, ou te ka pa gen nan pandemi an. Maybe you would not have anything. Men pitit ou, lè l wè ti zanmi l nan ti akolad, li te ka tonbe. Maybe your child will be affected. Men Lesenyè pwoteje pitit ou, se sa. Ke le Dieu soit l'Éternel. Mèsi Jezi. Mèsi Seyè. Gade yon bagay yon sèvitè pa pale, Seyè. C'est un homme que j'apprécie. C'est un homme que j'apprécie. It's a man that I appreciate. Alléluia, li di, Éternel, mon Dieu, Lord, my God. Toi seul peux venir en aide aux faibles comme aux You are the only forts. one that can help. Oh, alléluia. Hallelujah. Asa rekonèt le pouvoir divin. Asa recognize the power. Èske w janm tonbe nan pwoblèm? Do you ever have a problem? Ou konnen Letènèl sèlman ka When you only have the Lord. Ou wè lezanmi w, I'm sorry, I'm You call your friends, they are busy for you. Ou panse se te yon bon zanmi. You thought he was your good friend. Li di, men je ne peux pas venir aujourd'hui. You know, he was your best friend. Ah, monchè, bagay la pa bon pou mwen, non. He said, no, I can't come. Oh, I'm sorry for you. I'm sorry. I cannot do it. Li desann ti vwa l pou ka bon, I'm sorry, I cannot make it. It's so sad. I'm so sorry, I can't help you. Epi l gade madanm nan, di, ban m la kon bagay la, men m bay w gwo manti la. And sometimes he's lying to you. Letènèl pa janm ba w manti. Ou pa kwè sa? M pa tande nou, non. Bondye n ap sèvi a p ap janm ba w manti. The Lord never lies. Depi w fè bagay ki dwat, If you do things right, lè moman difisil yo parèt devan w, w ap wè Letènèl kanpe. Alelouya. An nou di beni soit l'Éternel. An di glwa a Jezi. Glory to God. Kisa l di ankò? Li di, viens à notre aide. Come to your help. Éternel, notre To our Dieu. help, our Lord. Notre Dieu. We need your help. Car c'est sur toi que nous appuyons. Because we only count on you. M pa konnen sou ki peyi, sou kiyès Ayiti apiye. I don't know whose country he count on. Men yon sèl ti verite m ka bay Ayiti. But the only truth I can say, Si Ayiti apiye sou Letènèl, if Haiti count on the Lord, tout ènmi sa yo p ap wè ankò. All his enemies shall disappear. Ou p ap wè yo ankò. M gen ènmi ki atake mwen. I have several enemies. M ap chache non nan zòn nan, yo pa la ankò. And I'm looking for them now, I don't see them. Yo pa la ankò. Gen ki te ap takinen, lè yo mouri m pa konnen. When they die, I don't know. M ta vle yo viv mwen menm, men Letènèl di non, ou pa ka viv, w ap viv, w ap di ale, ale, Go. Ale. Se avantaj sa w genyen nan Bondye, ou pa kwè sa? This is the advantage you have. Gade, envesti nan Bondye, tande. Invest in the Lord. Madanm nan sot di sa, gen moun ki lekòl, Some people are yo renmen lekòl, 4 an lekòl. It's 4 years. Epi lè yo fini, yo fè yon stroke, When they finish, they have a stroke, they forget everything. Ok? Se Letènèl k ap dirije w, li konnen sa k ap fèt. Amen. Li di, nous sommes venus en ton nom contre cette multitude. M pa konnen, 1 milyon moun parèt. A million of people can. Asa di, bon, mwen menm, m ap parèt devan w. And Asa said, the Lord, I'm coming Mwen before you. fè yon, an anglè, yo di assessment. And Asa made an assessment. An fransè, yo di évaluation. Asa evalye, li wè ke And Asa assessed the situation. Ame a konbyen l gen? 300 000? He has 300,000. 300 000, mezanmi, gen sèt konbyen mil, wi. Lòt la gen 1 milyon plis. And the other one has a million plus. Li di, Letènèl, men m ap vin devan w. He says, Lord, I come before you. M konnen m pa gen fòs. I don't have the strength. Li pa parèt tankou gwo gason serye, men w konnen m ap preche lontan, m gwo gason, m bay timoun mwen legliz, fò ede m, monchè. Li di, m pa vo anyen non, papa. Se sou ou m apiye, wi. I only count on you. Se sou ou m apiye. I only count on you. Et nous sommes venus en ton nom We only come before contre cette multitude. Against these people. Èske pwoblèm ki devan w la? And the problem you have. Vini nan non Jezi, tande. Just come in the name of Nan non Jezi. Pa non matant ou. Don't go Pa non grann ou. With the name of your father. Nan non Jezi pou vini, e pa pi viktwa, pa fè sa. Come in the name of Jesus. Amen. L'Éternel, tu es notre Dieu. Our God. Que ne soit pas l'homme, que ce ne soit pas l'homme qui l'emporte sur toi. Pa kite ènmi an genyen. Don't let the enemy. Bon, li vèsè 11 la fini. Nou li vèsè 11 epi m fini avè l. Verse 12. On y va. Kisa l di? Letènèl, The Lord. Èske l bay Etyopyen yo manje? Èske Letènèl bay Etyopyen yo manje? The Lord did not. Kisa l fè Etyopyen yo ki te atake pèp Bondye? Kisa l fè yo? He struck them down. Hein? L'Éternel frappa, le verbe frapper. The Lord struck them. L'Éternel frappa les Éthiopiens devant Asa et devant Juda. The Les Éthiopiens, sa yo fè, yo chita epi y ap ri. Kisa yo fè? Before Asa and Judah. Ils prirent la fuite. The Cushites fled. Epi l a fui. They fled. Ènmi an pa ka kanpe devan w, non. The enemy cannot stand before you. Lè w rete fidèl nan Bondye, ènmi an pa ka kanpe devan w. Faithful in the Lord. E si ènmi an pa rekonèt sa, If this enemy does not se tan y ap mennen l nan simityè l ap rekonèt sa. Ou pa kwè sa? They will die. Donk, annou rete fidèl nan Bondye. Stay faithful. Fè volonte Bondye aji nan lavi nou. And act in your family. Pa gade kareman pou konesans ou, panse Don't look at the money you have in the bank, Tankou your assets. Asaph se te yon wa l te ye. But Asaph was a king. Asaph di, m pa vo anyen. Isaiah was a king. Men Lesenyè, m apiye sou ou. But the Lord, I count on you. M apiye sou Lesenyè. I count on you. L ap ede nou, wi. Rès ane a ap beni pou nou. Rès ane a, the rest of the year will be blessed. And now N ap gen pwoteksyon Bondye. You will have protection of the Lord. Tout sa n ap fè, antrepriz nou, n ap beni. We will be blessed. Ke Lesenyè beni nou. May the Lord bless you. Ke bravo pou nou. Alléluia. Alelouya. Merci Seigneur. Alelouya. Merci Jésus. Mèsi Jezi. Alléluia. Merci Seigneur. Thank you, Jesus.